siksè, men, li mande anpil travay, anpil travay. Paske ou p ap jwenn anyen, men, pa gen anyen ki fèt alalejè vre. Kisa peyi sa ofri moun menm? E pa sa l ofri, men, sa k pi enpòtan, men, se chèche pou chèche. Toutotan w pa chèche, ou p ap jwenn, men. Lè m ap imajine bagay la, men, genlè ti jèn kounye a echwe. Monchè, echwe a. An pasan, men, ou pa janm wè Black? Black! Nèg sa menn, gon seri de bagay l ap foure tèt li ladann menn. M kòmanse pa ka wè nèg konsa. Black pa bon moun menm non menn. Misye nan kidnapin, misye ap fè kadejak sou pitit moun. Kounye a la, w ap vin di misye pa sesi, l pa sela. E pa vre menn. E pa vre. Black m konnen an pa nan sistèm sa yo. L p ap jere mouvman sa yo. Black pa ladan l. E sa k pi mal la, l visye. Non, gen bagay ou pa di. Gen bagay ou pa di. Black p ap fè sa. Black p ap fè l? M pa kwè w. Black p ap fè l? Enben, w a di m t ap di sa. Pi devan ou gen pou wè l tande menn. Black ou wè la. E pou sa yo mete l deyò lakay li a la. W a konnen yo met misye deyò tou? M pa vle wè misye. M pa vle wè misye menn. E pa vre. Si te gon bagay konsa. Pito misye te rete ansanm avèk 100 visye l te genyen an, tankou lè nèg ap manje, li vini li bare li pran manje a nan men w, li bare li, li manje manje a. Pito misye te fè sa senpleman. Tanke pou misye t al rantre nan yon seri de bagay. Oh, wi menn. Visye. Ou bliye Black kiyès Black te ye menn. Non, nèg la pa t janm visye. M pa kwè. Pito misye te rete konsa. Sa w ap di la oh, m pa kwè, m pa kwè. M pa kwè w non. Òt jou pa lè n te chita bò kote misye a la, ou pa lè moun te frape bò kot li a, ou pa t gentan santi se yon zam ki te bò kote l la? Li te ka telefòn nèg lan tou. Telefòn? An telefòn bò kot li ye kounye a menn? Si l pa gen pòch. Pa gen pòch? Pantalon ki te sou li a te pa gen pòch? Kat ki. A pa se yon avoka enposib ou ye menn. Tande non. Gen bagay ou pa di sou yon moun konsa. Gen lè w nan menm bagay ansanm avè Black wi menn. M p ap dakò. Fò w gen de prèv tanjib e solid pou pale de yon moun jan w ap pale de li an. Jan Black ap mache pran bagay moun lakay li yo pou l mache vann nan, genlè e konsa w ap fè l tou wi. Non, m pa konn wè Black ap fè sa. M pa ka di l sa. Pou m fò m temwen de yon bagay pou m pale de li. Moto frè l la poukisa l te pran l nan men l? M pa pou menm kwè. bagay sa yo? M pa kwè. Frè a te gen dwa gen kèk pwoblèm. E pou menm bagay sa yo wè misye pa ka parèt andeyò ankò a. Wè menm andeyò misye pa ka ale menm. Pa fè sa, gen bagay ou pa. Yo, ban m di w menn, kilè n ap fè yon pisin papa? Sa ki ye frè m yo? Black, ah chè, a gen la menm. Gad frè a m pa janm wè l. Sa k pase menm freo? Ah sa gen nèg poze frè. M pa wè w menm non. Monchè men sa w konnen papa men yon ti fanm men ki rele m papa men m ta Sa pa janm pa nan bagay fanm non men. Non kilè w ap sispann papa? Afè m pap janm sispann fè bagay sa non pase wè mwen m son nèg ki renmen fanm anpil e m renmen lajan mafya. Depi kote gen lajan e la m ye mwen menm bagay fanm brase fanm fri. Wè m di w la non mafya. Pa di m ou gen biznis w ap fè non. Ah monchè m pa kache di w sa men. M pap travay non mafya men ti fanm yo kap jere m avèk kèk ti aktivite m tou. Sa m konnen. Black! Ye frè m. Talè m tap pale de ou la frè. Sak pase menm? Oh, map pale kijan w bon nèg menn. Kòm konnen w di gen fanm kap jere w, konnen w pa ka gaspiye lajan yo konsa. Ah monchè, men ou konnen men patnè m wi m toujou jere w menn. Ou gen de bagay pou fè. Ou toujou vin kote m, ou di m ou pa gen kòb m ba w, m ba w. Fò w eseye jere bagay yo. Si se yon bagay wap achte tankou yon kamyonèt oubyen yon moto menn pou Monchè men, m pa achte ni kamyonèt ni anyen. Sa m pral achte la yon kòs m gen pou m achte la menm pou m vire. Lè m sou kòs mwen, m son chèf deja, ou konprann. Lè m ap vire a madanm mwen, ou konprann, pou m byen pase. Oh! Sa pase menm loko? Oh, bon m fini, m vin nan baz ou gentan ale. Non, oh, non, non, monchè, non, oh, m pa renmen sa. Oh, bon m vin nan baz, dat nou pa wè men se kounya m vin ou gentan di ou prale, men sa k pase baz? Black. Sa k pase w menm? Black, kite misye ale, misye ka grangou, ou ka kite l ale men. Ok frè m. Pa gen pwoblèm non djaz. Mwen t ale. Ah, ou ta konnen misye yon nèg konsa li ye monchè. Misye pap janm vle pou l rete bò kote nou non. Men sa pase misye menm menn? Ah, m pa di w genlè kèk bagay manman misye gen lakay la li pral pran pou l vann. Epi pandan misye t ap pale avè m la menn, e de ou menm misye t ap pale. An pasan. Epi lè w vin la konnen w di konsa w gen lajan w sesi sela, misye di w nan kidnapin menn. Oh! Bagay w ap fè yon seri de Loko k di bagay sa a wi. Misye menn. M pa kwè Loko ap fè bagay sa a monchè. Oh! W ap defann misye menn. Ah bon m wè menm m di w Loko p ap fè m bagay sa a. Enben Loko e patnè m li ye menn. W abitye a misye plis ke mwen? Bon, m pa konnen men menm Loko, depi piti m konn misye. Ok, ak kiyès ou grandi plis? Ah, m plis grandi avè w. M konprann. Men menm m konnen Loko, lè m konn ap jwe foutbòl, bagay sa yo, a misye, m leve a misye tou. Mwen ap di w la non frè m, m pa kwè misye ap di bagay sa yo sou mwen menm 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 menm. Paske misye konn paran m menn. Kilè sa misye ap, manman misye ap pote m plent pou li, yon kòb li met lakay la. Misye pase l pran l. Ou pat gade pandan misye bò kote w a pa wonte eske nan pye l. Bon bèl Jordan nan pye l. Bon menm si m di oh kilè misye gen tache bagay sa. Menm konnen Loko pa nan wong. Loko paran misye toujou reponn a bezwen l. Manman misye ap joure pou kòb la. Epi lè misye vin konnen ke manman ap joure pou kòb la, li di se ou menm ki ba l kòb la pou l achte tenis lan. Loko k di bagay sa? Wi. Bon, m pa kwè misye ap fè bagay sa. Yo, an pasan men, jan misye di w nan kidnapin lan, èske se vre? Ah, si w nan bagay sa, m pap vin avè w ankò non frè. Loko k di w m nan kidnaping? Wi, Loko di w nan vye zak malonèt, man. Ok. Bon, m pa nwi non, men mwen menm m gen pou m rankontre a Loko pou l esplike m. Ou pa bezwen di misye bagay sa non, non, monchè, non, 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 wè baz, nan zòn sa nou ye la, gen nèg ki fistre anpil de mwen. Non, tande m, tande m, tande m. Ah, monchè, Black, ou pa zanmi m, monchè. Oh, ou konnen w pral fè nèg la kenbe m nan kè? Frè m, e frè m ou ye, m leve avè w. Men fò w konnen gen anpil nèg ki fistre la de mwen atè a la. Ou konn sa byen. Ah, monchè. Gen anpil moun ki fistre de mwen, fason m ye, fason m ap viv, frè m. Ban m di w yon bagay. Ou pa ka viv menm jan ak kochon. Ou wè kochon pa pou valè moun ki rayi l, ou wè kijan kochon toujou rete l ap gra. Men fò w konnen gen anpil moun ki renmen vyann kochon. Menm lè Loko ap pale w mal, fò w konnen gen anpil moun ki renmen vyann kochon. E sa fè menm gen anpil fanm ki renmen m. Ban m di w yon bagay. Gon pwovèb ki di vòlè pa janm vle wè vòlè parèy li. Frè m, m pa kwè bagay sa ap fèt menm. Ay Loko s on nèg menn, misye s on nèg ki panse. E manman misye voye misye lekòl, misye aprann, misye gen metye nan men l, m pa kwè misye ap pran bijou kay paran l pou l al, m pa kwè misye ap fè bagay sa non papa. Non m pa kwè misye ap fè bagay sa monchè. Pa pale lòt, wè. Lè y ap fout misye nan prizon, lè sa, wè, la, la kote w wè m ye la, la m gen pou m chita, pou vini pou di men sa k rive misye. Baz la, wè si pou yo vini la, y ap mare nou tout. Paske la se baz nou ye, nou son sèl nou ye. Mwen menm Loko pa nan wong, ok frè m? Ok. Oh. M ale. Ah monchè. M ale wi frè. Ale monchè. M kontan wè w wi. Respè papa. Apa misye ap voye m ale konsa. Non, fè m fache monchè. Fè m fache monchè. Oh. Ok frè. Loko nan wong. Shit mesye. Bon m pa kwè misye ap fè bagay sa. Monchè misye patnè m mesye. Si misye ta nan bagay sa frè m, misye ta pale avè m menn. M pa kwè misye ap fè yon bagay konsa menn. Men wè di wè sa, misye son nèg, misye sousou, li tripotay e misye son nèg ki gen lang long, lang sèpèt menn. Bon, gad jan misye ap dekri nèg la, li pran bijou, li gen Jordan, bon, sa w wè nan sa? Misye son nèg sal li ye, li pa konn pwòp mwen menm. Madanm mwen renmen m, m plen ti fanm deyò a, k ap voye m fre, nèg la fistre de mwen menn. E menn, nèg la fistre de tout bagay menn. Fòkè monchè. Ou wè m kot jan nèg la kanpe. Ey, ou pa wè mennaj Tina pa konn pale fransè? Li te fè w fè konnen kisa menm nan? Ou menm, lè w wè ti nèg la, gon jan l mache, mache l sanble a pale fransè l. M pa bezwen di w anyen. Bon, sa vle di kè w kontan konsa paske l pa konn pale fransè a? Se pa sa non, kò. Lè moun nan ap pouse kò l, jan Dina toujou ap pouse kò l, humm, pot kò m, humm. Se pa manti non. Avan lè m jwenn avèk Dina, li prezante m nèg sa pitanm. Humm! Wouyy! Nonm sa gen de fransè l ap pale, mwen m pa konn kote l aprann yo mwen menm. Jan manman Dina gen gou gwo po sa pa menm konn pale fransè la tou. Oh! Sa ka rive. Oh! Men, ou pa ka tankou mal pral pou moun ki pi mal pase w. Oh men w miyò pou moun ki miyò pase w. Fransè yo pa bon vre non. Oh! E si w rive, e si w rive yon kote avè l menm? M ta renmen wè lè yo pral marye. Cheri siyen pou mwen! M pral di nan ak fanm ki pral siyen pou nèg la. L ap siyen an kreyòl? Bon. Ey, m pa ka a yon nèg e mwen k pou ki bòs ou non. M pa gen pwoblèm w ap ban m, m ap ba w. Ou pa ka avèk yon nèg e di n ak tenis, e di n ak mayo, e di n ak manje, menm pen ak dlo sikre di n ak te. Sa a m pa ladan l cheri. Di n a tounen yon ti Sina, yon Olivia, m pa konnen an. Dina tout wi. Li damou e pa fòt mwen ki damou. Mete Dina nan pwen sa, menm baz li pa ka vin ba nou menm. Damou. M pa janm wèl non ou wèl? Damou ki bè mawozo l la. Ti Sina. Nèg sa gen pou l manje, ou gen pou wè l pa menm renmen l non. Wi, ah e konsa wi. Ou wè blòdè yo, lè w ap okipe yo, ou bòs yo epi tou yo menm yo gen yon lòt. Gen pou wè l pa menm renmen l. Ki bò? Se sa k di a wi, w ap fè tout sakrifis pou nèg la pou l pa renmen l. An, ki bò l pa renmen l. Apre nouvèl li mwen, mwen e la m ye. M gen pou m tande l avè l. On gwo po konsa, l pa renmen Dina, Dina menm tankou yon egan. Oh, m damou l, oh. Damou. La seule que je. Gason konn damou. Mwen sèl bagay yo bezwen. M renmen l wi. Ti Sina. Ou si l renmen l vre? E sa l toujou ap di. Sa l ap ba l yo l renmen. Oh li renmen m, m renmen l. On bagay, oh lòt semèn nan ba. M ta renmen wè kiyès k ap fè maryaj sa. Gad mwen menm pitit la m ka okipe gason gade m mwen menm. Pitit ou sèl zen gen la pitit non fèt m ka ale. Nou pa wè nou pa sou ka. Chita, chita, pitit. Chita. Kòman nèg ou a ye la pitit? Li byen pitit, li byen sot la wi. Nou deja wè sa. Kote ou gen mennaj? Mwen m pa ka lage l pou kò l pitit. Se sa wi pitit, se sa lanmou. A malgre sa kòman nou ye la? Ah nan fòm, sèl ou k manke. Mwen m pa janm tande l. Konnen fò m ba l ti tan. Lanmou pitit, Dina, Dina fin damou nèt nan men nou wi. E pa bay mennaj ou tan pitit, ou wè si yo pa pran lanmou. E mwen wè m ba nan mennaj, paske pa yon gason k fidèl deyò a, tout se mawozo gwo po. Kit li te fidèl cheri, kit li pa fidèl, dayè m damou nèg mwen. Kòm Dina vini la, ou konnen m ta pral regle yon bagay. M gentan ale piti. Degaje nou, bouyi ti zen nou. A di m sa k pase. Wi cheri, m ap wè sa k pase. Wi piti. Byen senp. Lè ou t ap pale la, bon mwen se lè m ta m ba w zen. O m tande w gon mawozo nan men w e ou k ap okipe l. Jan malèz la nan w k ap di jan de bagay sa yo sou mwen. Bravo pitit. Moun ou pa ta panse a Eddy k ap. Ou wè lè yo di w pa fè zanmi konfyans lan? Se sa. A ou tèlman pale w mal la. E pou m te soti sou li lè l t ap pale m mal. Wala fè m ka soti pitit. Nan ou k nan eta sa. Bravo Nayou wi. cheri. Oh avèk yon gwo po mawozo. Ou sur Nayou ap di w bagay konsa? On nèg benèt pa konn abiye e ou k ap okipe l. Mwen menm kot Nayou konn mennaj mwen, mwen menm ki te di sa. M tande menm yon iPhone 14, m wè nan men w menm yon iPhone 14 ou pa gen, alevwa pou 11 lan. M tande w achte yon iPhone 14 bay nèg la. Li pa konn sa l ap di a. Nayou k nan eta sa wi. Okipe manje, tenis, e jan tenis gason vann chè. Enben yon ti sina m ye m ta okipe gason. Enben sa m tande w cheri. M ap meye l atè wi. E paske m te byen avè l ki fè l ka fè tout tripotay sa yo sou mwen. Pa di sa, pa di Nan eta sa Nayou tripotay la. Non Nayou tripotay twòp. Tenis, rad. Nayou menm di m konsa oh m tande menm maryaj sa yo k pral fè l. Ki maryaj? Maryaj nou. Mwen menm? Oh m tande yo k pral fè l, oh fanmi nèg la tou ap kale tèt ou. Fanmi nèg la ap kale tèt ou pou okipe yo, ti sè, ti sè nèg la e ou k peye lekòl pou li. Kounya jèn timoun tankou m marye m dal marye. Ou tou wè sa e manti Nayou ap fè sou mwen pitit. M tande yo k ap fè maryaj cheri doudou. Ou wè lè yo di pa fè zanmi konfyans lan. Nayou konnen pou l ap bay tout tripotay sa yo sou mwen. Non madanm Nayou pa ta ka bay tout manti sa yo sou mwen. Oh e konsa Nayou ye la? Sa w te panse? Antoulèka, pa di anyen non, wè sa, sa sipoze ret antre nou. M di w sa, petèt e zanmi m ou ye, e bès mwen ye, m renmen w anpil, m pa ta vle w ta nan zen, pa di anyen, pa di anyen. Petèt si l ta di plis toujou m ka esplike w. Ok baz, Pa di anyen, tande cheri. An m te montre l m pa konn anyen. Wi, pa di l anyen. Petèt pou l ka di m plis, m di w plis pitit wi cheri. M ap fè l kite. Wi, pa di l anyen. M te montre l m pa konn. Oh, Nayou twò pa bon. Nan eta sa l ye la. Pa di l anyen. M ap demontre l m pa konn anyen de sa l di sou mwen yo. Nan kay la m ta prale, wi pitit m ale. Anben ale non, m ap fè yon ti poze m la pitit. Dakò. Sa m te panse m ta pral danse pou moun. Pa gen bagay sa ankò. Ni ou menm ni Nayou, tout se menm. Yon enpav. Bebe, jodi a m vle konn sa k pase. Se depi m bò kote w m santi m alèz. M pa bezwen manje, m pa bezwen bwè. Ni mwen tou cheri, m santi m pi alèz. M genlè pi alèz pase toujou. Waw, bò kote w m santi m vrèman alèz. Wi cheri. Cheri, ou konnen lè misye, se sou nèg ki tripotay anpil. Li toujou ap pale mal de ou menm. Ou konn kisa w ap fè? W ap jis kache, epi tou, m ap fè w dekouvri misye jodi. Ou tande sa m di w cheri? Kouri kache la cheri pou misye pa wè w tande. Oh, Ronel. Oh! Sa k pase? Frè m, fanmi m. Pa kwaze w menm non. A pa nou frè m, sa k cho menm? A konnen nèg la nèg trankil menm. Se sa k regle. Kote w ap fè la menm? A monchè m ap rive pi wo la, yon ti pap padak m al met la wi menn. E vre menn? Wi. Sa k genyen menm? A pa pou kont ou? Wi menn, ou konnen m kite madanm nan lakay la, m just ap fè yon ti mache. Oh oh! Sa k pase w genyen menn? Ki madanm ou kite lakay la? Madanm mwen menn. Madanm ou wi? Wi. Gad on tenten! E pa Flò m sot wè anba a la pandan m ap monte a la avèk on patnè ki ap anbrase anba a la? Ou kite madanm ou lakay ou? Flò sot wè. Pale sa w konnen Ronel monchè. Madanm mwen lakay mwen wi zanmi. Zanmi, kite m di w tande papa. Wè fanm sa w gen nan men w lan. Se yon ti pyè lejè l ye wi atis. Fi sa pa janm ret a yon grenn nèg non. An ou menm pou ou menm bèl love l ap ba ou a, bèl karès l ap ba ou a, ou panse se pou de bon? Madanm pa m nan wi. An an, konnen w pa konnen. Ebyen pa jere biznis ou an byen patnè pou wè si l p ap manje tout lajan yo nan men w. Fanm sa mèt la, se yon kalè tèt li ye wi. Pa gon ti blòdè nan ou ye a la menn ki pa konnen non atis. An non tenten! An! Èske w kwè nan sa w ap di Ronel? Paske m kite madanm mwen lakay la. Sa w wè nan menm la Ronel, ou oblije ap depale konsa menm? Alò freo, se yon bagay pou m ta wè nan mwen menm pou m ba w verite menn. Sensèman menn, m kite madanm mwen lakay mwen ki t ap di m mache kraze zòn. Pale sa w konnen tande papa. Wè ou menm, twòp konfyans k ap touye w blòdè. Twòp konfyans sa rele? Oh, bon m di w freo, ou di m non men. E talè a la wi men. Pandan m ap monte la wi, m jwenn Flò. Sèl sa m ka di w, pale sa w konnen tande men. Pa pale sa w pa konnen. Ou pa fè m konfyans ankò freo? Pa de kesyon pa fè w konfyans. M kite madanm mwen lakay mwen pou w ap vin di m tout bagay sa yo. Zo, madanm ou pa lakay ou vre non men. Kòman l pa lakay la? E lakay la m apèn sòti men. Ebyen lakay ou on sèl wout ki gen. Ah non m pa kwè w Onèl, m pa kwè w. Sa vle di fanm sa, ou wè, ou gen dwa sou kabann avè l. Epi l al fè on pachat a on nèg deyò a wi. Al fè on pachat pandan m sou kabann nan wi. Oh oh! Bon ou gen dwa poko menm dòmi menm monchè. Je gen dwa pa fèmen epi l leve l al fè on pachat deyò a wi atis. Fanm sa atis, ou pap janm ka konnen l non menn. Madanm mwen pou mwen pou m pa konnen l. A di pou m te konnen l, fò m te kwè nan sa w ap di yo. Ah! Gade misye. Sèlman Onèl. Langyèt! Sa w gen la? Kote w pral la freo? Non men madanm mwen mèt pale avè l. Aprè sa w a mande kote m prale. Konnya m fenk a mari m la m kache, e li k fè m kache la wi pou m ka dekouvri kiyès ou ye tripotay, lang long. Gade map gade si misye jalou wi menn. Gade wap gade kijan si misye jalou. Ou di tout bagay sa yo. Pou tripotay lan eta sa, ou gason tripotay konsa. Ah Eh bon m ale non frè m. Gad kòman on nèg lang long mesye tripotay. Ou sot kwaze l anba pa vre? Men kounya men la, fò ka tande sa lap di yo. E jan de zanmi sa yo mari m ap fè, lap di m tout jounen lap di m konsa li pral kot zanmi l, li pral kot zanmi l, li pral chita pale a zanmi l, tandike on tripotay ou te ye konsa. Te kwè m di w sa deja? M tap gad si misye jalou, e sak fè m ap fè ti fraz sa yo avè l wi cheri. Kòman w tap gade si misye jalou a? Kòman sa? Ma mari m map viv lan, e map viv avè l kounya la, ou fè m konnen ou ap gad si misye jalou. Bezwen kraze relasyon. Oh oh. Ebyen banm ale tande la. E konsa lè de moun ap viv nou kraze relasyon. Fò jere sa wi. Tripotay lang long ti koko anba grenn. Toujou bezwen kraze relasyon pa vre. Gade fòm moudaw. Gade figi mouche a. Men cheri kòman kote w jwenn a jan de zanmi sa yo. Cheri ou konnen. Konnen depi w ap pale a moun. M toujou ap pale w pou jan de zanmi sa yo pou yo pa kraze relasyon nou. Men cheri e pa pou san rezon m fè w dekouvri kiyès li ye jodi an. Men m kontan sa m wè ki jan de moun li ye. Mezanmi oh pou jan razè la. Al kote dam nan poul banm ti tèt kòb mwen lap fèm pa. Hey papouch pitit, drôle de chose drôle de bagay hey gen zen gen zen. Oh nevem yes kòman nou ye anfòm wi m pa janm wè nou menm. Yon dam ki dwem depi mwa dènye li pa janm peyem non. Ou pa voye m del tati. Non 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 m pa vle diskisyon. Kòman nou ye menm? Nou byen wi tati Djilo. Kòman tati nou ye? Li byen wi. Li trè byen. Menm li menm m pa janm wè non. Nou la tati. Antoulèka m te byen bezwen w wi tati. Sa k pase? Di matant mwen sa k pase a non. Hey tati Djilo. Tati m tèlman fè tripòt sou ou. Hey. Mwen menm? Wi tati Flo. Oh oh. M te menm di m ap kite lakay li a poutèt li pale w mal twòp wi. Sa l di konsa timoun? Tati m di konsa, sèl sa w pwòp, mache fè tripotay nan zòn nan, anyen serye w pap regle, pa chache travay, epitou chak jou di moun dwe moun dwe moun dwe. Mwen menm? Wi. Chak jou l ap di sa vre. Pa janm wè matant nou non timoun. Se sa l ap mache fè nan zòn nan. Atò nou kwè sa l di nou an? Wi, li menm di pitit ou an pa pou mesye Daniel vre. Matant mwen tèlman bay tripotay, hee premye fwa m wè yon fanm bay tripotay konsa. Li pa konnen lang li ap sove kite bouch li anlè. Poko, ban m di nou. Al di nou tout pran sa matant nou di an. Oh oh. Bon e bay lap bay. Mwen m pa konn bagay konsa non mwen menm. Chak jou leve yon sèl bagay, sèl bagay, sèl bagay, sèl bagay, sèl bagay nan tèt mwen wi. Franchman, m prèske kite kay lan. Timoun, pa koute matant nou tande. Pa koute l. Youn nan sa lap di yo mwen. E moun deyò ap koute l, nou pa koute l nou menm. Kisa? Enben lap kraze fwaye m. Ey, matant m pral ba w toujou. Kareman li di m konsa lè w t andeyò se la moun a patat moun ou konn mache vòlè nan jaden, e sa l di m. Ou genlè panse se manti matant. Matant si w pa kwè m m ap tepe vwa l pou m ba w tande. Ou genlè panse e manti matant. Wi matant, chak jou l leve e sou do li ye nan kay la yon sèl pawòl. Ok mesye dam sa ase pou mwen. Sa ase men tout sa l ap di yo tout se manti. Nou mèt kwè. Bon li menm di konsa papa w konn al vòlè kòk nan gagè moun yo. Bon wè matant mwen pa kwè. Eh banm di nou byen depi piti wi l konsa. Depi l piti l pa vle wè m. Bon matant e kò te di e manti nap bay. Oh li pa vle wè m depi l piti paske manman m te plis renmen m pase l. Se sak fè l ap fè tout manti sa yo sou mwen men e pa vre. Matant Flò humm li gen lang. Men matant, matant m byen grangou la matant. Pa pase m, pa pase m. Oh e pa nan mache m di nou soti? Pa pase m. On bagay nou t al achte pou matant pès la la wi. Alò pitit, m pa gen anyen non. Kenbe sa nan men w wa jere may nou tande. Enben ok tati. Oh menm bo pa bon menm non. Oh m kontan wè nou wi. M kontan wè w. M ap pase wè w wi. Dakò cheri, pa gen pwoblèm non. Enben ok mat. Zanmi, zanmi, gad on Flò mesye. Flò pap kite m an repo vre. Depi l timoun wi l pa vle wè m. Li gen move anbisyon. Yo, Black ap mache pale w mal nan tout vil la frè. Black wi, man. Oh, bon m di w, misye kòmsi toujou ap pran pòz li men non li gen fresh li fre, manti nou fè. Epi se nèg l ap mache pale mal. Misye tèlman gen yon vye sistèm, li gen dwa fini la, li vini kote w, a wè Loko, Loko sesi, l ap mache pale nèg mal, oh li pa ka met rad sou li, li pa ka sesi. Black man, m pa konn ki sistèm misye genyen menn. Misye pa gason non. Misye kwè nan pale nèg mal anpil menn. Lè m di w sa, misye vann li vann dwo nan baz la. Konsa misye ye menn. Bon m di w. Black ou di m nan, Black m konn ap mache bò kleren avè l la wi menn. Bon m di w, misye ap di w pa ka manje, w pa ka abiye menn. Wè menn, sa dènye sistèm menn, sistèm fanm nèt misye jere menn. Yo, misye gen sistèm sa vre wi menn. Ou konn pou sa k fè m di w sa? Paske dènyeman m sonje menn, kilè, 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 madi pase, tout lè w ka Ronel la, depi Ronel met tenis se lè w pran l ou vòlè. Vòlè? Ou vòlè tenis nèg la. Bon, mon dènye bagay misye di m, misye di m konsa, ou menm rantre nan chanm papa nèg la menn, w al pran radyo papa nèg la pou w met nan pla n menn. Mwen menm? Pou w okipe fanm menn. Ah, depi lè m te di w m ap di w sa papa. Serye papa. Non m di w sa, serye. Lè vin yon kote ou gen yon sistèm lakay ou, ou gen yon sistèm lakay ou. Bon, e sa misye di m. Èske e vre, tout dlo nan kay la ou k bwote? Lè fini menn sou katye a menn, ou nèg la, non sèlman nèg la ba w ladesant, epi ou gen kouraj menn pou sou katye a pou w ap kòmsi menn, w ap bwote dlo pou moun menn pou 10 goud pou al fimen loko menn. Fimen! Sa w gen nan may ou menn? Men, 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 ou konnen m pa fimen menn. E Black ki di m sa wi menn. Black sa egzajere mesye, Black sa egzajere. Mwen menm wi kolòn. Chak bagay nèg la mete menn w ap vòlè l. W al nan chanm papa nèg la, w ap pran bagay papa nèg la met nan pla n menn. Ou konnen m pa nan sistèm sa cheri. Ou konnen m pa konn jere sistèm vòlè. Ou pa konn jere sistèm vòlè menn. Black ki di w sa menn. E pa Black ki di, e Black menm ki di m sa wi menn. Zanmi Black sa egzajere. Madi pase a l di m sa wi menn. Epi pandansetan l ap pale mal de ou tou, l ap di konsa oh ou se vòlè epi l ap lè l kwaze w li di menm bagay la pou mwen menn. Men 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 sa misye di m de ou papa. Non fò n. M pa konn rapò ou menm avèk misye de mwen menm. Tande, tande. Wè si jan misye vini l ka. Si jan misye vini l ka di w m vòlè m sesi se lòt bò men misye ka tiye m tou. Misye te gen dwa tiye nou youn tou. Sa k pou di w lòt semèn nan li pa pral kote w pou l di w konsa ke se mwen k ap mache pale w mal. Misye ka tiye nou youn men. Gon bagay, men gon bagay oh, jan Black pale avè m loko, loko, jan Black pale avè m cheri. E non sèlman sa k te pase a l fèt vre menn, ou lakay Ronel vre. Tande. E sa m ap di w, ou lakay Ronel. Tande. Ou wè sa misye di an, menm Ronel pa poze di l. M vin kay nèg la a tout onè m, m soti a respè m menn. Sa vle di Black menn pa ka panse ke men menm. Sa vle di menn, kisa m pral fè a telefòn nèg lan menn? Pandansetan nèg lan ban m ladesant menn. M alèz avè l menn. Bon men nan tout bagay misye di m ki fwase m, e bagay dlo a menn. Ah monchè. Kounya mwen k nan sistèm sa menn. Pandansetan w konnen men menm ti mennaj mwen ap spend mwen menn, ban m ti kèk kòb sou kote, tanzantan l ap se yon fè m yon 100 dola nan men m menn, bote dlo pou kòb menn. Monchè, m pap ba w manti cheri. Yo wè black sa frè, ou wè black sa fòn fòn pran rezolisyon avèl. Bay black sa fòn pran rezolisyon avèl frè. Wè sa m vle di w nan? Ey, ban mwen lojik talè. Ou di m, sa misye di w de mwen? Bon m di w nèg lan di m konsa w nan tout vye sistèm prete rad menn ou pa ka abiye menn. Mwen menm wi. Oh oh! Enben e fou, ou pa konn black sa ou menm? Frè m, meyè solisyon pou n gen a black la se pou nou poze nou, lè n kwaze black pou n fè l eksplikasyon pou n konn kijan l fè di sa. E pa diskisyon la k pral pot anyen pou nou. M pa konn kote m ap jwenn misye. Aktyèlman kote m ap pale avè w. N ap jwenn li cheri, n ap jwenn li ou mèt poze w. Non mwen trankil papa. Non, poze, tande, tande. Non, seri papa. Sa p ap chanje anyen, tout sa yo fin pase. Meyè solisyon e poze pou n poze n pou n jwenn misye. Wè sa m vle di w lan? Men men, Yo, n ap kwaze anlè a. Non, m pral tcheke yon bagay anlè a. N ap kwaze. Enben ok, men menm tou m ap tou desann. E lè w wè misye tou, w pa bezwen di l anyen non. Non, m pa di misye anyen. Alèz wi frè, alèz bro. Alèz. Kòman w ye? Oh, sa gen la? Pwogram a desanm m genyen. Ou pa konn sa m genyen an? M pa pale avèk ou. Poukisa vizaj sa? Ou pa bezwen mande m poukisa, ou konn poukisa l ye tou. Men m pa konnen sa m gen avè w. Tout sa w di sou mwen, ou panse m pa t ap konnen l? Vin pi klè, de kisa w te vle pale? Wi, fò ta di m vin pi byen. Pou jan mwen avè w nou zanmi, nou alèz, epi w ap fè gwosè manti sa yo sou mwen. Kilè m te jwenn ou, m te di w tout bagay sa yo de mennaj mwen. Ou konn mennaj mwen? Èske m te prezante w mennaj mwen? M pa konprann. Sa w ap di m yon bagay, di m, di m Fè kòmsi w pa konprann. M pa konnen, si m te konnen m t ap di w. M jwenn a Naïcha, Naïcha di m konsa e pa de pawòl ou pa di sou mwen. Ou di o mennaj mwen sanble yon gwo gonm, yon gwo kongo, l pa konn pale fransè, o e mwen k ap okipe l, o m ou tande m pral marye. Kote m te jwenn ou m te di w bagay sa. Ou konn mennaj mwen sè m. Se sa Maïcha ap mache fè? Kote m te konn mennaj ou a? Ou te prezante m mennaj ou? E sa m ta di tou? Maïcha. E sa m ta di? Maïcha menm se on kouto de bò l ye. Menm sa l di pou ou a, se sa l te vin di m tou. Ka kouto de bò, menm jan avè w ka kouto. Avè m? Non cheri. M chita avèk Naïcha, Naïcha di m konsa, o se ou k pral marye, ou gon on nèg gwo zago nan men w, ak pil dèl bagay. Bon, pandan nou tou lè de ap voye moute la, ni ou ni Naïcha, nou youn pa konn mennaj mwen. M te prezante nou l? E sa m ta di, bon ou pa t prezante m mennaj ou, sa m konnen devan m gen. Bon ou pa konn mennaj mwen, kijan fè w di tout pawòl sa yo sou mwen? M pa konn anyen de sa Naïcha ap di yo. E m bezwen ti eksplikasyon nan men w, si w pa konnen yo. Naïcha vin kote m. N ap pale byen pwòp. Li di konsa, kilè sa ou prezante l mennaj ou a? Li pa konn pale fransè, ou pral marye, se ou k konn si w te di Naïcha afè w, mwen menm ou pa t di m afè w. Mwen menm? E paske m te gentan konn Naïcha se yon ti kouto de bò l te ye ki fè m pa t janm rakonte l afè m wi. M pou ryen nan bagay nan sa k ap di a, cheri. M pou ryen, m pa konn anyen. Si w pa di m kijan m ap fè konnen si w pou ryen ak si w pou ryen m pa konnen. Ebyen m di w sa deja m pa konn anyen, sa l di w la yo, sa l al di de mwen yo se menm sa l di de ou tou. Tèlman m panse w ka di yo vre, avan e lè m te vin kote nou anlè a, nou nik wè m ou tou leve w ale. Ou tou leve w ale. Se kòmsi son moun te gon bagay ansanm avè w. Naïcha t ap rakonte m pil, sa wè m di w la e sa yo l te di m tou. M pa konn anyen. Li di konsa, ou pral marye, ou gon gwo zago nan men w, Men kijan fè nou menm ayisyen nou pa konn fè zanmi konsa? Nou pa konn fè zanmi. Sa e bagay pou di Naïcha cheri, m pa konn anyen. M pa konn anyen de sa w ap di a yo, m pa konnen. M pa konnen yo. M vrèman pa renmen sa w di sou mwen an non. Bon m di w mwen pa konnen, m pa konnen. M pa konn sa l di a yo, m pa konnen yo. Bon l di m ou di kounya w di m ou pa konnen. Naïcha sa, e sa l ap mache fè? Son kouto de bò li ye, li di konsa, lal lakay, ou al lakay li, ou vòlè kilòt li sou kabann li an. E sa l di? Ou antre nan malèt li, ou vòlè rad li, vòlè kilòt li, ou pa janm pote yo ba l. Li pa di prete non, vòlè. Ebyen, jodi a m pral konn kiyès ki rele Naïcha sa. M ta byen konnen. Naïcha te di m li pa gen mennaj, li di m konsa w al lakay li, lè l ouvri chanm li, Li jwenn ou ap kouche a mari l. Kiyès mwen menm? Wi ou menm. Men sa li di konsa wap e nèg wap mache leve nan katye a. Ebyen ok, kòm pou m kanpe Naïcha sou mwen, kòm ou di ou pa di sa, nou pral kot Naïcha pou m konn kiyès ant nou 2 a kap bay manti. Se yon bagay m ta pral dèyè anba, men pa gen pwoblèm nou prale, kòm m wè lè a poko fin avanse. Ebyen ann ale. Dakò. Madanm. Wi. Kòman w ye la? M anfòm e ou menm madanm? M pa pi mal non. Ou menm ba w ditou sa k pase? Oh. Avan yè mesye dam yo di m konsa. Oh men sa w di sou mwen, men sa w di sou mwen. Oh, kisa yo di Ou menm di pitit mwen an pa pou Daniel. Mwen menm ki di yon bagay konsa? Oh wi, e yo di m pil lòt pawòl ankò, se mwen ki pa repete l. Men timoun sa yo tripotay anpil. Yo di m depi w leve, ou pa fè anyen, ke sou do. Oh, mezanmi, timoun lakay mwen yo k nan eta sa. Konsa m tande pitit. Byen ke depi lè m te piti m konnen ou pa t renmen m vre men m pa kwè w te ka rive nan nivo sa. M pa t janm pa renmen w non cheri. M pa t janm pa renmen w paske e sè m ou ye, m pa t janm pa renmen w. E pou sa w t ap fè k fè m te kanpe konsa ansanm avè w. Men w di sa vre? Bon sè m pa janm di yon bagay konsa non. Okontrè e timoun yo k ap di m lè y al lakay ou, menm lè w fè manje, manje a separe anfas yo, ou p ap ba yo ti kal, menm ti gout dlo w p ap ba yo lakay ou, menm lè yo swaf, yo mande w, yo di, ou di w pa genyen. Mwen menm? Wi. Men ki jan bagay sa ye la? Y ap di m men sa w di, y ap di w men sa m di. M pa konprann sa k ap pase a non mwen. Kòman y ap di men sa m di, men sa w di a? Timoun sa yo pa bon timoun ditou non. M panse se ou k pwoblèm nan wi manman. Mwen menm sista, kòman m ta yon pwoblèm pou a? Bon e sè m ou ye pou m ta sòti yon pwoblèm pou ou? M pran nan cho. Epi yo debouse m wi, nan wout la, epi yo di m pa janm ba yo anyen. Mezanmi, konsa yo vin di m. Yo di m ou p ap ba yo moso manje lakay ou, menm ti gout dlo, yo mèt swaf ou p ap ba yo. Frè e sè nou mele. Okontrè, timoun sa yo tripotay anpil, m genlè p ap kenbe yo lakay mwen non. Lè w pa kenbe yo, kiyès ki pral kenbe yo? Ebyen, m ap remèt ou, m ap remèt ou e matant yo. Bon, mwen, yo, y ap pale m mal tou. Wi cheri, se matant yo. M ap ba w fon kou avè yo pou w wè kijan yo tripotay. Lè y ap fè tripotay sou mwen an pou w wè si se verite. Pase sou sa. Pase sou, m ap pase sou sa. Non, m p ap kapab, non, m p ap kapab avè yo ditou, m p ap kapab. M ap kite sa. M ap panse sou sa. Oubyen m ap voye yo, m ap voye yo remèt bay mèt yo, m ap voye yo remèt. Voye bay paran yo. M ap voye yo ale. Ou pa bezwen pote yo ban mwen non. Jan m wè a la pitit. Timoun sa yo ap mete nou nan goumen wi. E kouto de bò yo ye wi. Genlè lè yo jwenn kòb nan men w yo pale m mal. Lè yo jwenn kòb nan men m, yo pale w mal. Wi, e konsa yo ye menm. Men se nan men w yo ye, lakay ou yo ye wi. Se ou k pou jere yo wi. Ebyen m pral jere, m ap rive lakay mwen, m ap jwenn ansanm avè yo. Jan m wè la yo p ap chanje non. M ap wè si yo p ap chanje. Ebyen, lè w rive w a pale avè yo. Lè m rive m ap pale avè yo. Mwen kontan wè w wi cheri. Mwen menm tou wi cheri. Byen ke m te gentan fache wi men. M te fache tou. Nou toulède te fache. Dakò bebe, m ale. Dakò. Ouff! On ti lè la deyò a la, e pa anyen m ap fè anndan lakay mwen. Tande on ti mizik. Tou rive sou misye. Alèz monchè. Yo Black, sa k gen la menm? Oh, sa gen bro. Poze. Sa gen bro. Sa pase la mesye bro? Kijan nap banm respè la mesye? Pa baw respè kijan menn, wap jere vye sistèm wap mache pale nèg mal menn. Ou konnen jan w ye a m pa fil li mafya. Sa nap di konsa la mesye? Ki dwa w genyen w al kot misye ou di misye konsa ke m pa konn abiye, o tout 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 sak sou mwen pa pou mwen, m son nèg kòmsi sou katye a map mache prete rad. Non, sak sak pral fè m pi mal tou, ou al di misye o m vòlè radyo papa Ronel menn, map bwote dlo kòk pou moun nan katye a pou m fimen menn. Mesye! Frekan anpil menn. Mesye, mesye, èske nap tande m mesye? Men kisa ok, kisa w pral ok. Èske nap tande m wi ou non? Èske pa patnè m nou m ye mesye? Non monchè pa gen patnè ankò, depi lè w lage nan pale nou mal pa gen patnè ankò. Mesye, frè m nou ye mesye, bon ok. Fò nan ki sans? Ki dwa m ta genyen mesye pou avè nou m leve nan yon zòn mesye pou m ap pale nou mal? E mesye, sa a a a a monchè wè mesye, gen kèk bagay moun mesye, mesye, gen kèk bagay yo di nou mesye fò nou pa kwè nan bagay sa yo mesye. Èske w pa t rele m, èske w pa t ok, èske w pa t rele m ou pa t di m konsa, depi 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 pa monchè. Èske w pa t rele m depi lè misye ou di m depi lè misye Caronel la l ap vòlè tenis nèg la. Mesye, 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 tonnè kraze m pa di anyen mesye, mesye se blag m ap fè a mesye, mesye, bon, mesye, Kounya èske ok, èske w pa rele m tou ou di m misye pa konn abiye tout la rad l ap met sou li e prete l prete. Non monchè, sa monchè, e blag m ap fè, blag m ap fè. Kòman w fè nèg la patnè pou m al di nèg la pa konn abiye? Blag w ap fè? Kòman sa s on blag ki rive la menn? Ok mesye, e patnè m ou ye cheri. Tout sa mesye, nou konnen m se yon nèg ki trip anpil nan sans sa wi mesye. Mesye blag m ap fè avè nou mesye. Bon kite nou, mesye avè nou leve nan zòn nan la mesye. Hein? Loko, m ap ba misye vag tande. Non mesye, m pa renmen l non papa. M pa renmen l. M pa renmen l. Ou kwè nan sa misye di a? E pa pa kwè. Ou kwè nan sa misye di a tou? Kòman m pa kwè a? Bon e devan nou, devan nou di l la epi w di pa kwè. Mesye, m sèmante mesye. Bon wè, bon mesye wè ke m pèdi grenn pitit mwen an mesye. M pa konnen m di anyen mal de nou. Mesye e blag m ap fè. Sa w konnen e blag. Ou konnen m fin manje. Ou konnen m fin manje men. Ou konnen m se yon nèg ki renmen trip. Enben lè w fin manje e pa tout bagay ou di menm. Ah monchè, sa mesye. Loko, kòm mwen mesye, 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 kite sa mesye. Loko, papa, loko, m kite w avèk misye nan demen. Ey, tande. Yo, apati de jodi a pa ban m mesye ankò tande pa fè. M pral tou ale tou. Ah monchè Loko, bon nou vin wè mesye. Bon m la ka m fè yon ti tan la mesye, nou vin wè mesye. Nou pa vin wè papa, pa vin wè. Ba l yon ti vè pou ou monchè, pou nou ka bwè l deyò a monchè. M p ap pran anyen. Ah monchè. W ap pale moun mal, m pral bravo menn. Frè m. Yo, e gason, e tande m. Tande m frè m, e patnè m ou ye baz, e zanmi m ou ye. Tout sa ou wè m di yo baz, e blag m ap fè. Mesye bon, ki ta dwa m t al pale mal de nou mesye, e menn? E blag m ap fè avè nou mesye. Whatever, whatever sa w di an menn, m pa bezwen konnen. Sa l ye menn, e gason e menn, gen bagay ou pa fè. Pa chita pale nèg mal. Sèl sa m ka di w papa. Non m pa rete papa, ou mèt tande mizik ou. Non, a, gade, bon m di w m p ap rete, ou mèt chita tande ti mizik ou cheri. Gade, on kote m ta pral a frè, ou pa bezwen enkyete w menn, m ale, m ale. Pa bezwen enkyete w menn, pa bay tèt ou pwoblèm. Shit mesye. Oh kot sa nèg la ap di nèg la la mesye, misye pral rele nèg la pou l al pale men blag m ap fè a nèg yo wi menn. Men kounya m nan baz pou kò m menn, shit menn. Bon, m ap al nan baz la ankò. M ap al bò lakay mwen m tchuip. sa k te mete m nan zanmi avè l. Tèlman m pa ka konprann tifi sa gade kèk Limena sa yo menm nou te bezwen la wi. Sa gen bon bay m salye m. Nan ki salitasyon m te ye avè w? Oh Nayou sa m fè w? Tankou ou menm menm. On mò tripotay yo voye sou ou, fèzè, lang long, kouto de bò. M pa ka konprann ou. Pa gade l nan zye, gade m nan zye tou. Hey. Epi l ap griyen dan l wi, je l chèch. Poukisa tout bagay sa yo? Sa w te rakonte devan l lan, vin di m li devan m kounya. Sa m te di w Dina? Sa w te di m? Sa w te di m? Tankou ou menm menm on kouto de bò ye. Poukisa? W ap fè tripotay sou mwen, w ap fè tripotay sou Nayou. Kisa w ye menm? M pa konprann ou. Sa l di m di de ou Nayou? Nan lekòl zen yo te mete w tripotay. Gade figi l, fèy figi l. Yo te met nou toulè twa nan lekòl zen. Dat m zanmi avè nou epi tou. Retire mo zanmi sa nan bouch ou. Epi l ap fè figi l byen di. Bon m regrèt m te rankontre w sou wout mwen wi mwen menm. M regrèt m te rankontre w sou wout mwen. Poukisa tout regrèt sa yo menm? Pa mete m nan liv zanmi. Men poukisa Dina? W ap mande poukisa ankò? Kisa w fè? Nayou k ap plede pale. Oh. Sa Nayou di? Ou panse sa w te di m yo, m pa t ap di Nayou yo? Kisa Nayou di? Sa m te di w? Kisa m te di w e sa m mande w? Sa m te di w? Gad fè figi l. Kijan w wè figi m Gade eta l. Ata sa pou pran kòm yon metye, tripotay. Ou mèt pale, ouvè bouch ou pale. Ou mèt pale. Ou pa vle pale? Men nou jis kwaze avè m, pale, di yon pakèt vye pwopo ki pa menm sanble menm, jis tripotay. Depi m fèt, manman m te janm di m e tripotay m ye. Men kisa w ye? Enben sa w t ap fè a kisa l te ye? Lè w t ap pale mal a Nayou a kisa l te ye? M pa t kwè sa pou nou non, e pa bagay zanmi. Ki zanmi? Mwen menm m ap janm pran w tankou zanmi ankò? On moun tankou w, moun ka zanmi avè w? Kòman fèzè landjèz. E konsa w te ye la? Sa m fè w di la? Men grat m te zanmi ansanm avè w. Gade fè figi l, se pa t zanmi m te. M ta rache de dan nan djòl si m pa t konn sa k te rele zanmi an wi. Sa m fè nou medam? Fèzè, pa vin di sa w te di, w te konn sa w te di a byen. Nayou Dina, men poukisa? Gad figi l l ap vin mete l tankou yon ti sen l ap vin mande kisa. W pa t konn sa w te di a? Mwen te sou vi m te rankontre w tankou zanmi. Nayou jan m te konn ap pale men kounye a w di w regrèt. Sa vle di m pa pale avè m ankò? Wi m regrèt. Wi m regrèt. Dina, w pa pale avè m. Ti kouto de bò. Gad longè lang ni. Epi lap fè fèzè a lang ni parèt wi. Wi. Pou tèlman m moutre w lang ou long. Gad figi tenten an. Li tout bèt. Ou tripotay. Pa vin di Dina pa site non m. Mwen m pa konn. Franchman. Depi lè m zanmi avè w fò w repete m mo sa wi tenten. E paske son ti kouto de bò e sak fè m repete w li. Kisa w ye? Nan figi pa w ou wè son moun ou ye? Ou pa wont? Gad figi l, ou pa wont? Di m. Si w pa wont. E petèt, gade m. Gade m nan je. Sa l gen la ti soufle ap moute la, sa w pa mouri devan m nan fini la. Simagri. Timoun! Sa w sa? Timoun kisa? Ap lè simagri a. Action. Fransè yo gwo po menm jan avèl. Dina gen Dina pa gen gou pase menm jan a manmanl menm pitit. Koupe. Nan jan sa, e sa lap mache fè, son kouto de bò li ye. Li dim konsa, wal lakay li ou vòlè kilòt li. Ou pa janm pote l bal. E sa l dim. Mwen ki janm konsa? M pa konnen, e sa l dim. Naïsha dim la wal lakay li, lèl rive sou kabann la, lèl Non, koupe sa. Konnen w pa konnen. Ebyen pa jere biznis ou an byen patnè pou wè si l pap manje tout lajan yo nan men w. Fanm sa mèt la, se yon kale tèt li ye wi. Pa gon ti blòdè nan ou ye a la menn ki pa konnen non atis. An nou tenten. Ah! Èske w kwè nan sa w ap di Ronel? Paske m kite madanm mwen lakay la epi w tou tonbe depale mwen. Sa w wè nan men m la? M pa konprann. Sa vle di freo, se yon bagay pou m tounen nan men w pou m ba w verite? Oh, sèman?